Lè Jezi di wi, pèsòn pa ka di non. Lè Jezi di non, pèsòn pa ka di wi. Pa, alelouya, pa bese lebra devan ènmi an, paske gon Bondye k kanpe avè w. Pa pè maladi k vin sou wout ou a, pa pè traka k vin sou wout ou a. Aji lafwa w nan Kris, paske li la pou ou, li disponib pou ou, li prè pou l restore w, li prè pou l geri w, li prè pou l leve w an diyite. Paske, ale, li di konsa, Se nan pousyè a l retire moun ki pi ba yo e l mete yo pi wo. Menm ke w wè w nan sikonstans ke w ye a, se pa Bondye k di w ap fini konsa e l ap pase avè w kanmenm. Wout ke l ap fè avè w la, menm ènmi an p ap ka konprann li. Kote l prale avè w la, menm ènmi an p ap kapab wè sa, paske se yon temwanyaj ke l ap ba ou. M pa pè menas ènmi an, paske Bondye ansanm avè m. Gen de pwoblèm ki ka vin sou wout mwen, Gen de maladi k vini pou detwi lavi m, men Bondye kanpe avè m, paske Bondye vle restore lavi w. Kèlkeswa moun ki vle kondane w, ke Leseyè batay pou ou. Kèlkeswa moun ki vle jete w, ke Leseyè ranmase w o non de Jezi. Gon Bondye kanpe pou ou, gon Bondye k ap batay pou ou. Alelouya! Mwen deklare o non, alelouya, kèlkeswa kote yo site non an, ke Jezi Kris parèt pou ou, kèlkeswa kote plan ènmi a fèt kont ou, ke Jezi Kris kanpe pou ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt, kèlkeswa maladi ke ou genyen, ke ou geri o non de Jezi, mwen deklare, kèlkeswa pwoblèm ke ou genyen, ke ou jwenn solisyon kounye a o non de Jezi. Gon Bondye k ap fè wout avè ou, alelouya, menm ke ou ta wè tout bagay parèt nwa pou ou, gon Bondye k kanpe pou ou, menm ke ou ta wè, alelouya, y ap site non kèlkeswa kote a, kèlkeswa moun lan ki vle, alelouya, kondane ou nan lè sa. Mwen deklare o non de Jezi ke jistis Bondye, alelouya, kanpe pou ou, alelouya, ke Bondye kanpe pou ou o non de Jezi Kris de Nazarèt la. Kèlkeswa sa k t ap travèse nan vi w la, ke Seyè pran kontwòl li o non de Jezi Kris de Nazarèt la. Kèlkeswa maladi, kèlkeswa soufrans lan, kèlkeswa dlo nan je a, ke Leseyè travèse avè w o non de Jezi Kris de Nazarèt la. Ou pa kapab rete konsa. Ke Sentespri a desann sou ou, alelouya, an dife, alelouya, pou ranpli tout vid ke ou te genyen anndan ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Vid de priyè ke ou te genyen an, ke ou retwouve l o non de Jezi. Vid de konsekrasyon ke ou te genyen an, ke ou retwouve l o non de Jezi. Alelouya. Zèl ou te pèdi a, ke ou retwouve l o non de Jezi. Gon chalè ke ou te genyen lontan, ou pèdi l, alelouya. Gon jan ou te konn chèche Bondye, ou pèdi moman sa yo, alelouya. Men m deklare o non de Jezi Kris de Nazarèt, ke zanj Bondye akonpanye w, alelouya. Ke Bondye fè w kado yon konpanyon de jenou, ke Bondye fè w kado yon zanj kòm yon konpanyon de jenou, pou fouge w pou al priye, alelouya. Gen de moman de konsekrasyon ke w te genyen, ou pèdi l lontan. Gen de moman entim ke w te gen ak Bondye, ou pèdi l lontan, alelouya. Se vre w ap preche, men w pèdi entimite a. Se vre w ap priye ak moun, men w pèdi entimite a. Se vre w ap konseye moun, men w pèdi entimite a. Ke w te gen ak Bondye a, an verite w ap wè la glwa de Dye. Mwen deklare ke w pa fini ane 2025 sa kòm yon viktim, men ke ane 2025 sa fini kòm yon viktorye nan lavi w, lavi w. Ke viktwa a triyonfe nan wout, sou wout ou. Ke benediksyon Bondye triyonfe sou wout ou. Alelouya! Ke w mache de viktwa an viktwa. Ke temwanyaj la swiv ou dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Paske batay la pa pou ou, se pou Bondye li ye. E ou deja pote viktwa. Viktwa se pou ou li ye dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Ke Bondye fòtifye lavi w. Ke l ba w fòs nan eprèv ou yo. Ke l ba w fòs nan doulè w yo. Ke l ba w fòs nan sikonstans ke w ap pase yo. Mwen deklare ke tout lyen familyal ki t ap swiv lavi w, ki te rand lavi w, ki te rand w ap pase de moman difisil nan vi w, ki rand ke tout sa w fè bloke, kounya menm, mwen deklare ke l devye, ke l kanpe, ke l bloke o non de Jezi Kri de Nazarèt.